Advantis la. Se Bondye. Bondye pa yon Dye k ap bay manti, ni pèsonn ki pou twonpe w. Sa Bondye di, se amèn. Amen. Mwen espere ke, amen, nou onore, amen, frè nou, onore fanmi li e tout lòt yo, e onore yo dan, amen, gras a maestro, amen, k ap fè bon travay sa nan zòn nan. Lè n vin la, nou pa t gen mizik avan. Kounye a, men nou gen yon fanfa ki kanpe. Mèzalò, òm ki dwat, amen, k ap sèvi Bondye. Amen. Depi yo di w yon moun, ou soti anba ministè pastè Roger, sa vle di ke w se yon òm ki dwat. Mèzalò, nou apresye sa pou bon espri. Amen. Ke nou kapab wè nan li menm. Priye pou li. E li pa gen dekourajman, li pa ap soti la, paske tout kote vin chè, tout kote vin trè chè. E men legliz sa a, n ap bati Chicago, n ap rekonstwi Chicago, nou te panse li te ka koute 30 000 dola, men kounye a nou nan prèske 100 000. Èske w konprann? Paske e pou jan materyo vin chè. Mèzalò, priye pou nou, e vè zòn out konsa, n ap gade kisa Lesenyè ap fè. E dezyèmman, e mwen menm avèk pastè a, n ap chèche, e madan pastè a, n ap chèche pou nou kapab, amen, fè otan ke nou kapab, pou nou kapab gen legliz la, pou nou antre lan building nan. Mèzalò, ou konnen ke isit, ou pa ka fè anyen ilegal. Fò tout bagay fèt legal. E gon bagay ki rele, fò gen AN, sa vle di ke gon nimewo, e pou yo, pou leta rekonèt ou, building nan, se pou legliz li ye. Kounye a, fò gen sa k rele 501c3. 501c3 a li soti lan IRS. Kounye a la, fò gen bylaw. E tout bagay sa yo, se pou genyen yo. Tout papye sa yo, leta mande yo. E sa ke n ap chèche reyini la a, kounye a pou nou kapab pote l ba avoka, epi pou nou konnen ki dat ke closing nan ap fèt. E sèlman sa ke nou rete. Dan, e n ap travay sou yo semèn sa a, n ap konnen, amen, kisa k ap pase, kilè, dat la, eksetera, bagay sa yo. Sa k fè ke lè n ap priye, priye pou tout bagay vini trè byen dans le nom de Jésus. E m kwè se yon benediksyon ke li ye. E kounye a kay tèlman vin chè. Chicago ou pa ka lwe kay. Chicago ou pa ka lwe kay. E California, e yon sèl bedroom, 4000 dola pa mwa. Pou yon moun lwe yon bedroom, nurse, nurse, moun ki fè nurse, wi. Kouman yo di nurse? Enfimyè. Ya, se lan machin y ap dòmi California. Tèlman, èske w konprann? Pou moun yon kay se yo de, e avèk, e fò l moun nan nan de travay pou l kapab lwe yon chanm a kouche. Èske w konprann? Ò, ki kote ankò? Ò, Boston, ou konn sa. Boston se kote ki trè chè tou. Ou gen New York, ou gen Chicago. Chicago, e pou lwe yon chanm a kouche, fò l an 1200, 1300. Sa depan lan zòn kote ke l ye a. Gen de zòn, si se downtown Chicago, ou lan 3000 dola pa mwa, yon chanm a kouche. Ò, mèzalò, ò, mèzalò se m ale lan Home Depot. Tout moun ki konn, tout moun la konn Home Depot. Ou al lan Home Depot, yon fèy twayou, 96 dola. Li te konn vann li 8 dola, 96 dola. Poukisa COVID-19 nan, ki se maladi ki la, kounye a la, sa k vin pase, yo te fèmen tout gwo faktori yo ki konn pwodui machandiz travay sa yo, ki fè kounye a, yo vin, yo pa kapab ankò, kounye a, tout bagay vin chè. Sa kèlkeswa sa w bezwen kounye a, li chè, ou pa kapab jwenn li. Menm manje ap monte. Se sa k fè, yon ti zòn kwè zòn kote ke nou ye a, yo di Miami trè chè. Miami trè chè kounye a. Yon ti zòn kwè zòn isit la, se yon zòn ki beni. Si w ka gentan achte yon kay, achte. Èske w konprann? Si w ka gentan fè li, fè li. Paske se tout kote tout Etazini nèt k ap chè. Ou pa ka manyen. Ou konn wè vè Chicago, ou konn wè nenpòt tan w ap mache, ou pa janm wè yon kay a vann. Ke nou se isit for sale. Sa vle di ke sa w genyen pa gaspiye l. Èske w konprann? Sa w genyen, pa gaspiye li. Men alò, si nou gen legliz la, si Bondye ba nou, si Bondye ban legliz la. Lan 1 an ankò, l ap vo menm 3 fwa lajan w achte l si Bondye ba nou l. Èske nou konprann? E se yon bèl legliz ke l ye, yon bèl lokal ke l ye, nou ka fè fellowship ladan l, menm konvansyon nou ka fè ladan li. Men alò, priye Bondye, pou Leseyè ka fè tout bagay. E dans l'amour du Seigneur, e Bondye ap travay isit la, se yon zòn kote Bondye mete so sou sa k ap fèt isit la. Nan priye pou legliz la, ebyen, priye pou byeneme yo. E Bondye ban nou yon pastè ki fidèl, ban nou yon madan pastè ki fidèl. Amen. Se nou k ap fè travay la. Amen. Amen. Kenbe men pastè a, kenbe men madan pastè a, afen ke pou travay la kapab mache, ebyen, trè byen dans l'amour du Seigneur. Tel ke, ebyen, lontan nou pa t gen band sa, kounye a gade nou gon band. Ebyen, nou, lè ke nou gon byeneme ki vin nouvo pami nou menm, nou dwe pran swen. Lesenyè di konsa ke renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Kòman w ka fè di w renmen Bondye w pa wè, epi frè w la k bò kote w la w pa renmen l? E gen anpil bagay ke nou merite mete an pratik. Petèt se sa nou ka di kèlke mo maten an, paske gen anpil sijè ke nou ta bezwen trete. Amen. Konbyen rezirèksyon k genyen, l'épouse de Jésus-Christ, la nouvèlte, eksetera. Ò, amen. Men tan, gon lè k ap vini, n ap antre lan ansèyman sa yo. Men sa ke nou bezwen, nou bezwen konnen kòman pou n sove tèt nou e kòman pou n ede lòt sove. Amen. M konnen ke nou fatige, m konnen nou fenk sot travay, amen, m konnen ke l di, men pa gen pèsòn moun k ap sove san sakrifis. Pa gen pèsòn moun k ap sove san sakrifis. Pou kapab la, pou kapab la jodi a, se yon sakrifis Jezi te fè. Se san l ki te vèse, li bay vi l pou kapab la. San pa sa ou ta deyò a. San pa sa esperans ou gen jodi a ou pa t ap genyen l. Men gon pri k peye. Alelouya. Men pou sove tèt ou, fò w peye yon pri. An nou di beni swa Letènèl. An di alelouya. Epi mon beni non Bondye nan le non de Jezi. Mèsi Senyè. Mwen depi n jwe mizik la, vle di ke sa m di a pa bon. Amen. Oh, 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 oh. An t ap di ankò a? Gon chan nou soti chante la. Amen. Se pitit fi mwen oubyen pitit fi m tou ki se de san. Nou vle avanse nan wayòm. Kòm ki ta renmen avanse nan wayòm? An nou li Women chapit 15. Ta renmen nou aprann nan lamou di Seyè. Fè yon dyalòg se renmen. Li sa la parole de Dieu dit, trè enpòtan. Women chapit 15, vèsè premye. Amen. Pinga nou di m nou pa gen Bib non. Women 15, vèsè premye. Yes, sir. Nous qui sommes forts, nous devons supporter les faiblesses de ceux qui ne le sont pas. Alò, vrèman, li di, nous qui sommes forts, nous devons supporter. Oui, et les faiblesses de ceux qui ne sont pas. Amen. Se menm franse a, wi. Men anglè a, kreyòl la di, les autres. Men, nou menm ki fò, nou bezwen sipòte sa ki fèb yo. Yes. Konbyen moun ki avèk mwen la? Nou menm ki fò, nou bezwen sipòte sa ki. Konbyen moun ki avèk mwen la? Li pa pale natirèlman palan, men l ap pale espirityèlman. Ou menm ki wè Bondye, ou menm ki konprann Bondye, ou menm ki grandi nan Bondye, ou fèt pou sipòte sa yo ki poko grandi. Grandi. Kòman moun konnen ou ka ede yon lòt grandi espirityèlman? Kòman moun ka avèk mwen la? Yes. Ou menm ki fò, se pou sipòte sa ki fèb yo. E èske m ka di m ka leve brother Bendy? Yes. Non, li poko, mwen pa ka leve. Paske fò. Men, m ka leve pitit gason Sè Jezi la. Menm si m rete anba, l pa leve kanmenm. Men m pa ka leve menm paske frè Bendy gwo tou. Èske w konprann? Li pa konn sa l manje, men li gen gason sou li. Men se sa kounye a. Men, m ka leve pitit gason mwen. Sa vle di ke yo pa gen menm fòs. Konbyen moun ki avèk mwen la? Espirityèlman, se konsa ke l ye. Lè yon moun poko grandi, ou pa kab egzòte l. Mo egzòte vle di ankouraje, sa mo egzòte vle di. Men ou pa ka reprimande l. Lè l poko grandi, ou pa kab reprimande l. Lè w reprimande l di, ou gen dwa fè w pa janm wè l ankò. Èske nou konprann? Ti pitit sa a, l ap kriye. Men li pa konn sa l ap fè, pa vre? Men mwen menm, si m ap pede rele la, se ap di m, se yon moun tande? Yon moun ki avèk mwen la? M pran ti pitit sa kòm modèl. L ap kriye, se yon ti bebe l ye. Tout moun gen konpreyansyon, ou fèt pou apresye l, renmen li. Men, si se mwen menm k ap kriye la oubyen ou menm, y ap di gade kouman yon jennonm dezòd. Ya! Sa vle di ke li poko grandi li menm, mwen menm mwen grandi. Ebyen se konsa, lè yon moun fenk jwenn Bondye, ou pa reprimande l. Menm jan avèk yon moun ki nan levanjil la lontan. Pafwa, men gen kèk moun ki nan levanjil la lontan, ou reprimande l, sa pa fè byen. Li trè enpòtan pou nou aprann sèvi youn avèk lòt. Ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni non Bondye. Menm lè w ap sèvi moun yon vè dlo, menm lè w ap sèvi l yon pla manje, menm lè w ap envite l pou l vin chita. Èske w konprann? Tèlke sè mwen, eskize m paske m resevwa moun byen. Pastè a mete w devan an pou bay moun k ap antre byenveni, frè on bò, sè on bò. Se bèl bagay. Sa se lòd diven. Paske lè w wè gason an chita menm kote avèk fi a, se yon danje ke li. Lespri youn gen dwa pa nan sèvis la. Ya! Lè w wè l fè sa, se yon òm de Dye, li konn sa l fè. Èske w konprann? Paske fi a gason se dife sa ye. Ya! E sa fè yo toujou di fi. Ou wè sa? M oblije pa di mo m pral di a. Paske tout moun la pa menm wotè espirityèl. Èske w konprann sa m ap di w? Men alò, si ap resevwa moun la, men chèz la al chita. Non. Li pa fè sans konsa. Èske w konprann? Sa vle di ke, èske w konprann? Pa egzanp, ou resevwa avèk moun avèk yon bon espri. Li ka lè konsa, moun nan ap santi l byen. Menm si prèch li tande a pa enpòtan wi, men l santi yo resevwa l byen, l ap anvi tounen ankò. Ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Si n ap fè manje a la, m al nan restoran Chinese, m p ap janm tounen la ankò. Se vre wi. Moun nan, èske w konprann, li met manje a sou tab la, dam nan kanpe la wi. Se Jezi la kanpe la, kile ti pitit la kriye non. Se mwen kanpe la wi, konsa pase, li pran kiyè a, li voye l la konsa ban mwen. Ya, m gade l, kòm m peye manje a deja, m pran. Men manje a pa fè m byen. Paske pou jan l fè a, ou konprann. Men gen kèk kote w ale, èske w konprann? E m al nan cruise avèk madanm mwen, lè yo fè moun nan prepare pou li, li di madanm se pou ou. M di non, pa benyen danse, ban m manje a manje. Èske w konprann? Men alò, lè w wè moun nan resevwa w, li konvèse avèk ou, ou santi ke, o, lè konsa w ba l yon bon tep. Ou pa ta ba li non, men pou jan moun nan fè, jan l resevwa w, èske w konprann? Ou, e sa k fè w wè, lè m fenk sot Ayiti, m rive Florida, m di, o, apa tout moun isit konvèti? Paske lè m Ayiti, tout moun boude. E sa k fè, aprè sa k fè blan, menm si souri a ipokrit, men yo gou, yo toujou ba w souri. E sa k fè, lè w obsève avèk blan, depi yo pa wè souri sou lèv ou, yo pè w. Paske blan toujou renmen pou konvèse avèk li. E se jis kèk sa menm si blan pa konvèti. E se jis tan w ap manje la. W ap wè menm si li pito pran ti moso papye l foure nan bouch li, sa vle di ke l akonpaye w. Èske w konprann? Resevwa moun se yon bagay ki trè enpòtan. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Se sa k fè, lè yon byeneme li fenk vini pami nou menm, oubyen. gen kèlke tan la, pa rape l. Pa rape l. E pafwa li gen dwa gade, li gen dwa gade jès ou. Gen de byeneme ki manke leve yon eskandal nan yon asanble, poukisa lòt la t al nan vakans, lè l vini li pa rele l. Se pou sèvis kòmanse li fè kòmanse. Youn ap fè lòt esplikasyon. Mank dedikasyon. Alelouya. Ann di beni swa Letènèl. Alelouya. Mwen di m vle avanse lan wayòm nan. Èske nou konprann? M vle avanse nan wayòm nan. Nou youn dwe konprann lòt. Nou youn dwe respekte lòt. Se pa m pi gran pase w. Èske ou konprann? Ou dwe rekonèt pastè a se bèje w li ye. Se li k ap siveye sou nanm ou. Madan pastè a li menm, se li k ap sipòte pastè a nan travay la. Ou dwe moun sa yo onè. Labib di konsa ke bay onè a sa yo ki merite onè. Li di sitou sa yo k ap veye sou nanm ou. Èske w konprann? Lè w nan asanble a, ou dwe ede. Si moun nan, si w wè, ou byen resevwa moun nan. Se pa lè pou w ap fè siy, se pa lè pou w ap, pafwa pou w ap fè siy sou moun nan. Malè pou ou, li vire do l, li vire je l, li gade l, oto a t ap fè siy sou li. Èske w konprann? Gen de bagay ou pa fè. Èske w konprann? Ou dwe gade yon bon espri. Ann avanse. Ok. Li di, et ne pas nous complaire en nous-mêmes. Ou pa la pou fè tèt ou konplè. Èske w konprann? Ann nou di beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Amen. Oh, m ap chante chan sa a pou pastè Honoré. Èske w konprann? Ou p ap chante pou pastè Honoré, se pa menm Bondye w. Men Bondye w anlè a. Èske w konprann? Ou fè pou tout glwa li remèt a Leseyè. Èske w konprann? Ou pa chante yon chan. Si w ap chante yon chan, se pa pou satisfè tèt ou. Se pou beni asanble a. Konbyen moun ki avèk mwen la? Toujou gen yon kantik ou wè ki ka beni asanble a, ki ka beni nanm. Èske w konprann? Lè w vini, kòm la pou ede asanble a beni. Konbyen moun? Lè m gen de gason lakay mwen. Lè yo soti, y ap antre, lè w vini yo fè makèt menm jan manman an fè makèt. Èske w konprann? Yo anvi pou di yo thank you, pou remèsye yo. Èske w konprann? Lè w lasanble w fè yon travay, se pa pou pastè w fè l non, se pa pou madan pastè w fè l non. Ou fè l pou Leseyè. Ann nou di beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Nou vle avanse nan. Moun k ap dòmi la, veye non mwen. Ann nou avanse. Vèsè 2. Vèsè 2. Que chacun de nous complaise son prochain pour ce qui est bien en vue de l'édification. Nou dwe fè pwochen nou, nou dwe fè kè pwochen nou kontan, pou l santi l edifye. Lè yon moun vin legliz, li dwe santi li byen. Lè yon moun vin legliz, li santi l byen. Li pa jwenn anyen a repwoche. Li pa jwenn anyen a repwoche. Se min li wè nan figi w. Se karaktè w. Èske w konprann? Ou pa kèk bagay, ou bay moun nan degoutans pou l tounen ankò. Konn sa k pase? Nanm sa se touye w touye l wi. Èske w konprann? Nou dwe konnen kòman pou nou ede yon lòt sove. Kounye a, lè l grandi li menm, l ap wè gon yon frè kay pastè Adan ki te temwaye. Li di konsa, ou konn sa k kenbe l, ou konn sa k kenbe l nan kò a jiskaprezan? Chak premye chita kote yon frè, frè a lè yon kenn li ba li. Se vre, e frè a men gwo kadilak la pou li wi. Se pa lajan pa gen non. Paske amou an. Èske w konprann? Amou an fè l santi l byen. Èske w konprann? Ou konprann? Pafwa gen kèk restoran m ale, lè m rive, yo sèvi m dlo, yo sèvi m ji. Mwen menm, ou santi w byen, kisa w bezwen ankò? M pa bezwen anyen ankò. Èske w konprann? M ka al nan m pa gen pwoblèm non. Lè konsa, èske w konprann? M wont m leve sou tab la pou m ale, pou m pa mete anyen sou tab la pou li. Èske w konprann? Se konsa, lè yon moun bò kote w, lè yon moun nan legliz, dwe santi l byen, li vini pou l beni. Ann avanse. Vèsè 3. Vèsè 3. Car Christ ne s'est point complu en lui-même. Kris, li pa t konplekse. Non. Kris pa t konplekse pou l santi li enpòtan pase tout moun. Li pi bon, li pi konn preche, li pi byen abiye, li pi bèl, li pi konn pale. Ou pa li Ezayi 53? Li vini, li pa gen ni rega, ni bote pou l atire pèsòn. Men Labib di se pou peche nou yo, se pou inikite nou yo, se pou transgresyon nou yo, akoz de peche nou yo, li blese. Amen. Li pase mizè avan w ka chita la. Ou wè, ou dwe soufri pou yon frè. Ou dwe soufri pou yon sè pou w ka sove l, menm si w wè l gen move karaktè. Sipòte l. Amen. Lè li rive yon kote l ap wè jan l te konn maltrete w. Amen. Epi l ap repanti. L a di, sè m, sa m te konn fè w la, eskize m. Frè m, sa m te konn fè w la, eskize m. Nou dwe aprann pou nou viv youn avèk lòt. Amen. La nan Kolosyen premye, Pòl di konsa ke Bondye pran l dans le royaume du ténèbres, li transpòte l dans le royaume du Fils de son amour. Se sa k fè lè yon moun konvèti, menm vye karaktè w te gen deyò a, menm vye espri w te gen deyò a, ou pa ka manifeste l nan mitan pèp Bondye. Se paske w poko janm chanje. Tout moun di m dwe chanje. Ann avanse. Mais selon qu'il est écrit, Selon qu'il est écrit, selon sa Letènèl di. Li di, les outrages et ses insultes sont tombés sur moi. Tout outraj nou yo, tout peche nou yo, tout transgresyon nou yo, yo tonbe sou do Jezi. E sa k fè nou la jodi a. Amen. Amen. Labib di nan 1 Korentyen 13, la charité supporte tout bagay. La charité fè tout bagay. Li di yon sèl bagay, pwofesi va pran fen. Tout lòt bagay, men charite p ap janm fini. Amen. Amen. Se sa ke yon kretyen, ou dwe swa espri ke w genyen. Ou pa rape moun. Ou pa tou prè la manke rega. Bon, se pitit manman mwen ye, se pitit papa mwen ye. Ou pa konn nan ki ras m sòti, e mwen poko konvèti. Mwen poko chanje. Se sa k fè jete nan kwa. Amen. Pe a pe, jou apre jou, Jezi ap chanje m. Pandan l ap chanje m, m ap beni non l. Paske m pa menm moun ke m te ye avan. Men m konnen yon jou, m va atenn pèfeksyon. Labib di sa nou ye a, li poko manifeste. Men lè l a manifeste, n a sanble avè l. E nou va wè l jan ke l ye a. Nou gen pou n sanble ak Jezi. Sous charite, nati Jezi a, nou gen pou n nan li menm. Nou gen pou n pouse n avanse. Or, tout ce qui a été écrit d'avance l'a été pour notre instruction. Tout sa k ekri, Labib ekri, pawòl Bondye ekri, se pou enstriksyon nou. E sa k fè, si w pa li, si w pa pèsevere, si w pa vin legliz, kòman ou fè sove? Yon elèv, si yo ba l yon devwa, l pa fè l, èske l ap pase klas la? Si l pa janm etidye, èske l ap pase klas la? Non! Amen. Ou fèt pou aprann. Gen de matyè lè w lekòl, si w pa konnen l, si w pa konn matematik, amen, si w pa konn syans, de matyè sa yo, amen, si w pa konn istwa, ou pa pase. Èske w konprann? Gen de lè w al aprann yon metye, gen de moun se chante l al aprann chante. Ou al lekòl, yon mitan rive la pou w aprann chante, ou aprann danse. Se pa sa w aprann. Ann avanse. Ok. Li di konsa ke, afin que par la patience et par la consolation que donnent les Écritures, nous possédions l'espérance. Espérance. Que le Dieu de la persévérance et de la consolation vous donne à voir lumière continuellement. Amen. Que le Dieu de la persévérance. Amen. Konbyen moun nou dwe pèsevere ou menm? Amen. Bondye pa janm fè fayit nan sa l ap fè. Bondye toujou ap siveye sou ou. Amen. Bondye toujou ap gade w. Si yon jou l ta di l fatige avè w, bon, ou pèdi. Ni ou menm tou, ou pa dwe fatige avèk yon frè. Ou pa dwa fatige avèk yon sè. Ou dwe ede l. Yes. Jiskaske ou sove. Moun pran tan pou yo grandi. Oh yes. Ann avanse. Ok, li di, afin que tous ensemble, d'une seule bouche, yes, pour glorifier le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Afen ke nou tout ansanm pou nou gen yon sèl bouch. Amen. Nou tout ansanm pou nou gen yon sèl bouch. Labib di yon sèl espri, yon sèl fwa, yon sèl batèm, yon sèl Dye. Nou dwe youn. Labib di o jou de la Pannkòt, tout sa yo te kwè a, yo te lan menm lye. Amen. Nou dwe youn nan Bondye. Lè nou gen yon sèl kò, nou gen yon sèl espri. M pa pli wo pase w, m pa pi bon pase w. Amen. M pa ka mete, amen, gen de moun nan, paske l gen la, li gen kèlke dola, li montre l pi siperyè pase lòt la. Se pa konsa l dwe ye nan mitan pèp Bondye. Paske moun nan pale yon lang, lòt la pa ka pale l, li montre l pi bon pase lòt la. Amen. Li pa dwe konsa nan mitan pèp Bondye. Paske moun nan gen yon bèl kay, lòt la pa gen, li montre l pi bon pase lòt la. Paske moun nan gen yon bèl machin, lòt la pa gen, li montre l. Non, non! Si w jan w ye a, se Bondye ki fè w konsa. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. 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 Si quelqu'un est en Christ, kisa ke l ye? Li se yon nouvèl kreyati. Se pa kò fizik ou non. Se pa bèl rad ou mete non, bèl soulye. Sa vle di ke espri w chanje. Karaktè w chanje. Santiman w chanje. Tout modesti w chanje. Tout ou menm ou chanje. Ou pa menm moun nan ankò. La fason de penser chanje. N avanse. Accueillez-vous donc les uns les autres comme Christ vous a accueillis. Tande wi. Nou dwe akeyi les uns les autres. An nou di beni swa Letènèl. Swa Letènèl. An di alelouya. Alelouya. Ou dwe akeyi yon moun. Eben, ou pa menm dwe akeyi youn lòt. E sa k fè nan kò a, nou aprann bay akolad. Frè anbrase frè. Sè anbrase sè. Èske w konprann? Li bon, sa montre nou se youn. Nou dwe aprann sistèm espirityèl la, kòman l ye, kòman n dwe sèvi, kòman n se yon legliz, mwen menm, ou se ou menm. Mwen menm, lè nou Ayiti, nou lè m te jèn gason, amen, mwen rele frè Edi, m bezwen yon kravat Matlin wi. Mwen, ou lòt la rele, m pa gen je, m pa chèche men sal wi. Sa vle di ke nou se youn. Yes, yes. Amen. Amen. Lè nou lage, nou ansanm. Nou byen. Oh, e sa nou bezwen, byeneme. Se ke lè w wè sèvis kò a lage, li difisil pou moun separe. Èske w konprann? Li difisil paske se kominyon an wi. Youn avèk lòt. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Nou dwe akeyi youn avèk lòt. Nou dwe renmen youn avèk lòt. Nou dwe apresye youn avèk lòt. Ann avanse. Li accueillez-vous les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Bon, kalkile w. Ou akeyi youn lòt. Ou akeyi yon frè, ou apresye yon frè menm jan Kris apresye w. Ou dwe egzamine yo. Ou dwe akeyi yon moun menm jan Kris akeyi w. Nou pa panse a kou sa yo. Yes. Lè w bay yon frè yon move jan, yon sè yon move jan, se espri Adan li ye. Èske nou konprann? Se sa k fè fò n bliye Adan. Pafwa Adan pa mouri. Pafwa Adan vivan. Espri sa a vivan. Nou dwe, nou dwe, nou dwe, nou dwe, nou dwe, èske nou konprann sa k fè depi w gade yon moun, ou wè li jan move, ou ekate l. Yes. Èske w konprann? Paske w pa konn ki reyaksyon l ap fè. Gen de moun, li se kretyen, men l ap fè tout moun byen. Li pa bon. Èske w konprann? Men w wè yon frè ameriken k ap ede nan legliz anwo a. Menm si l fè bagay la, li pa bon. Èske w konprann? Li pa janm demanti l. Li bwè dlo onore. E n a gentan panse a sa. Men se pa fache fache non. Yon bon tan, w ap wè l di, sa w panse si m te fè l konsa, konsa? M swiv, li pa vle rape m. Yes. Li pa vle rape m. Èske w konprann? Epi m di konsa ke, m di, men sa w di a bon, li pi bon konsa. Èske w konprann? Epi m tonbe dakò avè l. Men l pa di, a monchè, sa pa bon, retire kò w la. Ya, fò n siveye lespri lè n ap pale. Yes. Paske le ton fait la chanson. Fò n siveye espri nou. Lè n ap nan konvèsasyon. Alelouya! Alelouya! Mwen pa menm moun ke m te ye. Se yon lòt moun, se yon nouvèl kreyati. N ap avanse, ann avanse. Vèsè 9. Vèsè 9. Vèsè 8. Je dis en effet. Je dis en effet. Que Christ a été serviteur des incirconcis. Kris te plis, ou konn ensikonsi se moun ki pa konvèti, wi. Kris, li sèvi moun ki pa konvèti. Ya. Bon, se moun nan pa konvèti, se yon payen li ye. Èske ou konprann? Pa okipe li. Non, non, non. Se apresyasyon, se amou ki pou kenbe l. Èske ou konprann? Pastè a sot di la, m konnen pwoblèm nou. M konnen pwoblèm nou, nou sot travay, m konnen n fatige, sa k fè nou pa la. Se yon bèl bagay ke l di. Kounye a ou menm, menm si w santi w pa ta vin legliz, men akoz pawòl dous sa yo, pawòl swa sa w tande a, sa fè w anvi vini. Èske w konprann? Li pa maltrete w, li byen trete w. Lè moun nan pale avèk ou, li fè w santi w byen nan lespri w. Oh! Ou santi ou ta ka, konvèsasyon ka pwolonje. Se konsa kò a sèvi. Yes. Ann avanse. Ok. Li di konsa ke pour prouver la véracité de Dieu en confirmant les promesses faites aux pères. Konsa w ka jwenn pwomès Bondye. Tandis que les païens glorifient Dieu à cause de sa miséricorde. Bon, payen glorifye Bondye pou Bondye gen mizèrikòd. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations. Ki vèsè w rive? Vèsè 9. Vèsè 9. Ann avanse. Il dit, c'est pourquoi je te louerai parmi les nations et je chanterai à la gloire de ton nom. Il est dit encore, Nations, réjouissez-vous avec son peuple. Continue. 1 Pyè, 1 Pyè 4, vèsè premye. Premye. Li di konsa, puisque le Christ a souffert dans son corps, vous aussi armez-vous de la même disposition d'esprit. Bon, vèsè yo. Vèsè yo pa vle panse, vèsè a pa vle. 1 Pyè 4, vèsè premye. Ainsi donc, Christ ayant souffert dans la chair, vous aussi. Kris soufri dans la chair. Kris soufri. Kòman l kapab abitye soufri? Ahan. Il dit, vous aussi, armez-vous de la même pensée. Tande wi. Se pou gen menm panse a. Kris soufri. Ki kote l soufri? Dans la chair. Konbyen moun ki avèk mwen la? Lan chè li soufri. Se pou gen menm panse a. Se sa k fè lè w ap soufri, fò w sonje Jezi te soufri. Li soufri nan chè l. Pou nou kapab la jodi a. Jezi Kris soufri. Se sa k fè, lè w ap soufri, se priye pou priye, se louwe pou louwe, se pa plenyen pou plenyen, se pa move pou move. Paske soufrans ou yo, Jezi konnen yo. Ann avanse. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché. Lè w soufri nan chè w, kounye a w gen viktwa sou peche. Amen. Ann avanse. Afin de vivre non plus selon les convoitises des hommes. Ou p ap viv selon la convoitise des hommes. Mais selon la volonté de Dieu. Selon la volonté de Dieu. Gen de moun, si l pa posede sa l bezwen an, li boulvèse, li pa ka dòmi, li pa ka manje, paske l pa gen machin nan, paske l pa gen kay la, paske l poko jwenn travay la, etsetera. Sa li boulvèse. Nou pa dwe konsa. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Lage kò w nan lapriyè. Louwe Leseyè. Bondye konnen pwoblèm ou yo. Si w reyèlman konvèti vre, si w reyèlman ap chèche Bondye, m pa bezwen konnen sa w ap travèse. Jezi konnen l! Alelouya! M pa ka sispann priye. Malgre difikilte m yo, m pa ka sispann louwe Leseyè. M konnen fò m travèse yo. Jezi te travèse yo tou. Men ban m fòs pou m louwe non Seyè. M vle adore w. M p ap kite tristès fè m pa vin legliz. M p ap kite tristès fè m pa louwe. M p ap kite pwoblèm fè m koupe kominyon ak pèp Bondye. Paske m konnen Seyè ou se homme de douleur, ou abitye a la soufrans. M konnen w ap ranpòte laviktwa pou mwen. Dans le nom de Jésus. Alelouya! Leve men w louwe le Seyè. Mèsi Seyè. Pendant le temps qui lui reste à vivre dans la chair. Pandan tan w rete pou rès. Lemonn pa bon non, byenneme. Ou wè lemonn kounye a la, w ap tande y ap touye 57 moun Chicago nan sèl sware. Ya! Sa k lan dwòg, sa k lan gang, sa k lan move zafè, sa k lan dancing, gon bagay ki rele drive by shooting, ou gen dwa kanpe bò lari a konsa, moun nan ap kouri machin li, pandan l anndan machin l ap kouri, li bow, li wè 3 moun kanpe la, l tire moun nan. Oh, kote w ap vini? Èske w konprann? Se sa fè yo deja mete kamera nan tout lari. Èske w konprann? Se pa sèl Ayiti ki pa gen sekirite non. Isit pa gen sekirite tou non. Èske w konprann? Ou dwe viv sa ke w dwe priye chak jou pou Bondye pwoteje w. Ann di beni swa Letènèl. Alelouya. Ann avanse. C'est assez en effet d'avoir dans le temps passé accompli la volonté des païens. Se sa k fè li di, avan l te konvèti, se sa k tan pase a wi. Li t ap akonpli volonte sa lemonn t ap fè. Jan lespri monn nan te dirije l, se jan l te ye. Amen. Li te gen tout sòt de vye aksyon. Se konsa ke l te ye. Atò, si w wè avan w te konvèti, lè w vin konvèti pa gen anyen k chanje, sa vle di ke w poko janm konvèti. Ou poko janm. Fò w santi gon bagay ki chanje lan ou menm. Èske w konprann? Men longè bab mwen te ye, men jan m te konn mete rad kout, men vye mo m te konn di, si w wè bagay sa yo toujou nan ou menm, ou poko janm konvèti. Men kote m te konn ale, tout vye zanmi payen yo toujou gen yo tou, ou poko janm konvèti. Chanjman dwe fèt. Pafwa se eksteryè a, se jan w abiye sa k montre si anndan konvèti. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya! Alelouya! Pa renmen sa non mon frè. Pa renmen sa. Oh, ay jwèt li. Nan nan. Amen. Èske w konprann? Gen yon frè al legliz. Predikatè a li menm li vin legliz ak yon bout kanson. Gen yon lòt menm, l achte yon djakèt nwa, li di li pral chante pou Leseyè. O wi, l ap chante. Li wè legliz la plen fi, li di, m gen yon bèl djakèt. M gen yon bèl djakèt. Al gade lèdè djakèt. Li di, m gen yon pòt pou m, yon pot po. Mwen gen yon pot po. Al gade lèdè djakèt. Al gade lèdè djakèt. Epi moun ap danse konsa. Sa sa ye? Ki chan sa? Ki chan sa? Èske w konprann? Sa k ap edifye. Paske chan chante pa enspirasyon espirityèl. Ou gen dwa chante yon chan la, li sekwe asanble a. Alelouya! Leve men w beni non Bondye. Lè w se yon moun k ap avanse ak Bondye vre, mwen vle avanse nan wayòm nan. Kris vle sanble avè m. Pa gen kondanasyon pou ceux qui sont en Jésus. Avanse. Marchant dans la dissolution. E sa w ta fè? Lè nèg yo konvèti, yo t ap mache dans la dissolution. La convoitise. Konvwatiz. E moun nan bezwen fimen, bezwen pran dwòg, li bezwen tout bagay. Èske w konprann? Madanm mwen konn dekè, konn nèg jwenn k ap devan dekè ap fimen. M di, ey, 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 frè. La a se pa kote, la a mèt se yon dekè, men kretyen la. Mache lòt landwa pou lòt moun yo leve l ale. Èske w konprann? Pastè a pral Chicago, polis la rele l. Èske w konprann? Men si l te gen yon bout kanson sou li, yon chemizèt sou li, li pa t ap okipe l. Men non, li byen abiye, madanm li avè li, epi kounye a la, li pèdi bouch li, epi. polis la. Okontrè, polis la foure men nan pòch li, li pase l 100 dola, konsa li se yon pastè li ye tou. Èske nou konprann? Men kat polis la nan pòch mwen la. Li bon, lè w abiye kwè moun de byen. Lè w tande mwen menm, bwodè Daniel, bwodè Leslie, lèzot frè, nou sot nan kèlke nou antre yon kote, yo panse se FBI nou ye. Ya, nou, yo byen resevwa nou. Èske nou konprann? N ap pale, n ap bay odyans. Èske nou konprann? Yo panse ke yo respekte nou. Pami lè, sa vle di ke jan reprezantasyon se kèlke choz. Èske nou konprann? Madanm mwen deja di m yon pawòl, li di ala nou bò isit, pa janm mal mache. Èske nou konprann? Paske menm si w wè se gran peyi bò isit, toujou mache byen. Èske nou konprann? Wè mesye frè m yo, gade kravat nan kou yo bò isit, se bèl bagay. M ale kay bwòdè Pitch, lè m al avè l. Epi li vin ak bwòdè Pitson. M ap mande bwòdè Pitson, kiyès pastè sa a? Se fidèl mwen, se pa bagay la. Bèl bagay. M santi m byen. Alelouya! Lè w pa menm moun kote avan, se bèl bagay wi. Ann avanse. Ok, les excès du manger et du boire. Tande wi. Menm vorasite nan manje, yon kretyen pa gen dwa fè non. Menm vorasite nan manje. Bon, yo envite nou. Gon frè. Ya, gen yon frè. Gen yon frè. Li fèk konvèti. Epi, mwen menm, Pastè Miel avèk lòt 6 frè. Yo mete manje sou tab pou nou. N al manje kay sè a, paske sè a te konn legliz li pa vin ankò. N al chèche li, m kwè se Kafou Difò sa te fèt, yon bagay konsa, zòn Leyogàn. Yo rive, se nou sèt. Epi kounye a la, yo mete sèt moso vyann nan bòl la. Alò mwen bay fraz, se konsa sa fèt vre. Alò, moun k ap sèvi a, mwen sèvi pastè a, nou kòmanse nan lòt bò a. Kounye a, vin rete de moso. Èske nou konprann? Pastè a avèk sa k fèk konvèti a. Èske nou konprann? Sa k fèk konvèti a. Gon gwo moso vyann avèk yon lòt ti kal piti. Sa k fèk konvèti a, konsa l fè? Li pran gwo moso vyann nan, li met nan plat li, li gen ti piti a pou pastè a. Èske nou konprann? Èske nou konprann? M santi pastè a pa santi l byen. Èske nou konprann? Kounye a, mwen bay respè pou sèvitè Bondye. Kite w kite l pou ti, li pastè a tou pran l non byenneme. Èske nou konprann? Ou dwe saj pou respekte yon òm de Dye. An nou di beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Pa janm pran chans, pa janm pran chans pou mete bouch sou wen Letènèl. Pa janm pran chans pou mete bouch sou wen Letènèl. Wè, pastè Nelson nan zòn nan, menm si w wè l jèn, fè respè. Natirèlman palan, pastè Romuald ki di sa, y ap di sa legliz. Jakmèl sa rive. Paske gen yon frè, li toujou ap priye pou moun. Epi vakabon Jakmèl yo, sa yo fè, gen youn ki antre nan yon sèkèy. Epi yo rele, yo rele, frè kounye a ap priye pou moun nan. Epi kounye a li di konsa ke, mon frè mouri nan sèkèy la, resite l non. Epi kounye a, frè a di, ah, cet homme est déjà mort. Believe me, y al nan sèkèy la, yo jwenn li mouri. Ou pa dakò sa? Ya, li fè sa an jwèt, men li di bon. Ou pa dwe sèvitè Bondye. Se pastè ou dwe respekte l. Ou dwe tout onè. Li ka priye pou ou. Li ka di yon mo pou ou. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Ebyen nou beni non Bondye nan le non de Jezi. Ya, gen anpil bagay m ta di prive men nou bezwen li labib ki pase deja. Èske nou kwè? Gon pastè k rete konsa, gwo solèy cho, yon mwa jen konsa, li santi Bondye pale avèk li. Li di jodi a pa gen legliz non. Yo di oh oh! An pastè di pa gen legliz. Epi tout moun etone. Li pa gen legliz vre. Epi a kèlke tan de tan, li fè yon tònado, bilding nan kraze nèt alò. Ou pa bezwen pou se Bondye pou montre w. Se pastè w. Ou dwe respekte pastè w. Ou dwe respekte madan pastè w. Se sa la, se sa l ye wi. Ann nou di beni swa Letènèl. Leve nou beni non Bondye byeneme de la bouch. Alelouya! Nou fini? Jésus de la vie criminelle. Tout bagay se sa l te ye. Nou pa konvèti. Nou nan tout sòs, sitou pou Ayisyen. Èske w konprann? Men Bondye chanje nou. Men sa k fè nou la. La. Ann avanse. Vèsè 4. Vèsè 4. Aussi trouve-t-il étrange que vous ne vous précipitiez pas avec eux dans le même. Kounye a, èske w ap presipite avèk moun sa yo ou te, se sa fè w kite yo vin jwenn Kris? Èske w ap tounen menm jan avèk yo ankò? Mwen menm avè w, nou pa ka, nou pa menm moun ke n te ye avan. Yo di Jezi, men manman w, men papa w, men frè w, men sè w deyò ap mande pou Jezi di, qui est ma mère, qui est mon frère, qui est mon père? Epi l lonje men sou disip yo, l priye pou yo. Li di konsa ke men manman m, men papa m, men frè m, men sè m, se sa yo k ap fè volonte Papa m. Vrèman zanmi w se moun legliz tande. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Alelouya. An nou aprann viv an nou aprann viv avèk youn lòt. An nou konprann youn lòt. Piga nou wont youn lòt. An nou apresye youn lòt. Si w wè frè w la manke edike, pa jete l. Si w wè sè w la manke edike, pa jete l. Aprann sipòte, aprann renmen. Pa elimine moun nan lavi w. Aprann renmen, si w la jodi a e pase Jezi renmen w. E konsa w dwe renmen, konsa nou dwe renmen youn lòt. Se pa renmen chanèl non. Amen. Te gen yon jèn fi, Mita, se li ki te marenn maryaj mwen, Kavas Leoniel. Lè yon jèn gason te vin legliz, li bèl fi, cheve pa l sou do l. Tout jèn gason te pase yo ka lonje men bay Mita. Li mouri, Mita mouri kounye a la. Èske nou konprann? Men sa, men sa non. Nou pa pou espri chanèl. Se sè, se frè. Pa twonpe yon sè. Pa twonpe yon frè. Pa sedwi youn avèk lòt. Beni bon, beni non Bondye, beni non Jezi. Alelouya! Nou chante yon chan ankò wi. Ban m ansyen levanjil la, ban m ansyen levanjil, ban m ansyen levanjil la, paske li bon pou mwen. Li te bon pou lèzapot yo, li te bon pou lèzapot yo, li te bon pou lèzapot yo, paske li bon pou mwen. Li te bon pou Pòl e Silas, li te bon pou Pòl e Silas, li te bon pou Pòl e Silas, paske li bon pou mwen. O ban m ansyen levanjil la, ban m ansyen levanjil la, ban m ansyen levanjil la, paske li bon pou mwen. Se sa wi, ansyen levanjil la. Amen. Se li nou bezwen, byeneme. Kounye a pou levanjil modèn. Amen. Pou levanjil modèn. Ansyen levanjil la, se pa li k ap preche ankò. Se kilès k ka gen pi gwo legliz, kilès k ka gen plis moun, kilès ki pi milyonè. Amen. Men Kris ap bati yon mezon. Yes. Alelouya. Alelouya. Leve men w beni non Bondye nan le non de Jezi. Alelouya. Yes, Jesus. Amen. Ann ale, n ap kòmanse nan vèsè premye wi. Men ann nou pran Matye 15. Ann al nan Matye 15. Matye 15. Matye 15. E vèsè m bezwen vèsè 35, 36 sa kontinye men m vle kòmanse vèsè premye a pou nou wè kèk choz ladan l. Alors des Pharisiens et des scribes vinrent de Jérusalem auprès de Jésus et dirent. Matthieu 25, I'm so sorry. Yes, sir. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. Wayòm Bondye, li sanble avèk 10 vyèj ki pral rankontre epou a. Tout moun konnen yon vyèj, se yon fi lòm poko janm touche. Li poko janm fè sa fè lavi l, li vyèj. Sa vle di ke se konsa ke apot la, e konsa ke Jezi pale. E se Jezi k ap pale la. Li pa pale yon vyèj natirèl, men l ap pale yon legliz ki pa òganize, ki gen katye jeneral. Gen de moun nan, l ap fè maryaj avèk o non de katye jeneral la. Gen de moun nan, li yon kote, fò l montre kat manm li. Èske w konprann? Li gen sipèrentandan, eksetera. Sa vle di ke legliz sa a, tèt li sou latè. Èske w konprann? Men legliz Kris la, li pa òganize, li vyèj. Se Kris ki tèt li. Men nan 10 vyèj la, sa k rive? Ok, cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Te gen senk ki fòl, sa vle di yo te fou. Men gen senk ki saj. Sa vle di ke gen anpil legliz ki pa anseye la parole de Dieu, kòman pou moun nan sove. Èske w konprann? Nou gen dwa vin la, nou fè jounen an n ap jwe mizik. Nou gen dwa vin la, nou fè jounen an n ap chante. Nou gen dwa vin la, nou fè jounen n ap danse, men san okenn edikasyon. Nou youn pa respekte lòt, nou youn pa gen amou pou lòt, nou youn pa gen charite pou lòt. Menm si nou, moun nan malad, nou pa wè l, nou pa al wè l. Èske w konprann? Yè, li fè yon sèl lapli Chicago. Èske w konprann? Lè lapli a tonbe ak oraj, mwen mande èske lapli sa ap pase? Men gen yon sè, gen pitit li malad, li rele m pou n al priye avè l. Mwen avèk madanm mwen n ale, lè nou sa prèske fè inèdtan lapli a pa ka janm pase. E m gen pou m vin isit la, m al Kentucky. M pa ka vini san m pa priye avè l. Alelouya. M oblije. Se bagay sa yo genyen. Menm tande yon pastè k ap pale, avèk de zòrèy pa m, m tande l di konsa ke, li menm lè fidèl rele li, di yo rele 911. Pa gen amou. Èske w konprann? E sa k fè, yon pastè dwe konsidere l, yon pastè se yon bèje, yon pastè se yon siveyan, yon pastè se yon gadyen. Èske w konprann? Ou bezwen konsèy pastè a. Ou bezwen de tout sans. Ou dwe respekte yon sèvitè Bondye. Se pa sèlman lè w vin legliz la non. An nou di beni swa Letènèl. Se li k ap anseye w, nanm ou sou responsabilite l. Mwen menm m pa moun isit, e moun Chicago m ye, lè m vin la se èmi m bay. Epi m ale. Men se li k dòmi avè w, se li ki leve avè w. An avanse. Les folles en prenant leur lampe. Men, fòl la yo, yo pran lanp lan. Ne prirent point d'huile avec elles. Yo pa mete lwil. Lwil nan Labib siyifi, kisa Labib siyifi? Konpreyansyon. E sa lwil siyifi nan Labib? Konpreyansyon. Yo pa mete lwil. Lè w se yon kretyen, ou dwe gen yon wot konpreyansyon. Lè ke Pòl di konsa ke nou resevwa yon wot vokasyon selès an Jezi Kris. Ou dwe konn sa k rele lepouz. Ou dwe konn sa k rele la nouvèl tè. Ou dwe konnen ki enpòtans, kòman li enpòtan pou resevwa le batèm di Sentespri, kòman li enpòtan pou batize dwat. Èske w konprann? Ou merite tande, ou merite anseye la verite, la parole de Dieu. Sa se lwil konpreyansyon. Kòman lamou li enpòtan pami nou menm, la charite kòman li enpòtan, la pasyans kòman li enpòtan, bonte kòman li enpòtan. E sa pou kenbe nou ansanm. Alelouya! Tout legliz pa gen charite, pa gen lamou, pa gen bonte, pa gen lavi. Lè m wè w m kontan. Li konprann pral nan pwosè la wap fè li di ee li tounen dèyè ankò epi banm aparèy la non papa akolad la sa se bèl bagay èske nou konprann bèl bagay men ap nan legliz yo di amèn za èske nou konprann non pa vin lage nou merite yon kominyon ansanm lamou Bondye li dwe manifeste nan mitan. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya! Alelouya! Dwe gen yon sant espirityèl. Dwe gen yon odè, yon bonte, yon amou, yon charite, yon dousè, yon pasyans. Lè moun nan chita nan mitan nou, li santi l byen. Lè yon byeneme pa la avèk nou, Amen. W ap wè mwen nan pase a lontan, w ap wè kenbe li lontan, men moun nan fenk vini an, chita koute. Èske w konprann? Si pa konn vèsè, lè m fenk vin kwak, yon frè ki rele frè John, Amen. Ki ap montre sa kote l ap montre m jan, l ap montre m sa. Èske w konprann? Frè John mouri. Èske w konprann? Li pran pasyans avèk mwen. Èske w konprann? Se yon ansyen. Èske w konprann lè konsa? Depi m vini, paske se nouvo m ye, depi m vini, se m ap jere kote l ye. M al chita kote l. Ou pa konnen ou dwa fè moun nan renmen w. Yes. An nou di beni swa Letènèl. Swa Letènèl. Alelouya. Ke bon bagay lakay ou kapab rale moun. Menm pwovèb ayisyen di, se siwo k mennen foumi nan kay. Èske w konprann? Se pa piman pou simen non. Siwo. Thank you, Lord. Beni bon, beni non Bondye dans le nom de Jésus. Yon moun ki renmen plas sa, byenneme. Amen. Mwen jwenn sa m te bezwen nan Jezi. Mwen te jwenn sa m t ap chèche. E fanmi an, wi. Mwen jwenn yon fanmi ke m pa t gen avan. Yon fanmi ke Bondye poze men sou yo. Yo gen yon amou si gran. Tande wi, yon amou si gran. Alelouya! Alelouya! Ebyen, beni non Bondye, byenneme. Tande, yon amou si gran, menm jan ak Papa ki nan syèl. Lè w anmitan pèp Bondye, dwe santi w beni. Frè nou sot Boston vin la, li pa gen pou l di mesye m regrèt m te vin la non. Li dwe santi l byen. Li dwe santi l byen rive. Ou te fè sakrifis pou sove, e pa pastè a non. Lè konsa w rele byeneme a, vin manje avè w. Amen. M pa di sè rele non mon frè. Mennen menm yon dyalis mennen al manje yon bon manje. Lage yon monnen nan men l, pa ba l 1000 dola. E lage w pa fè l santi l byen. Li santi l kontan nan zòn nan. Alelouya! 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 Tout moun di m santi m byen. Nan mitan pèp Bondye. Sa vle di kèlkeswa kote kadav la ye, èg yo rasanble. Mais les sages prirent avec leurs lampes. Men saj yo, yo gen konpreyansyon. Sa ke lè w se pèp Bondye, ou dwe gen konpreyansyon espirityèl. Avanse. De l'huile dans des vases. Yo mete lwil. Ou pa wè lanp lan? Mwen, m pa konn kote w fèt, si e bò pakè w fèt, mwen m fèt andeyò. Èske w konprann? Men Leseyè beni m la jodi a. Èske w konprann? M fèt Jeremi, byen lwen andeyò, pa nan vil la non. Paske m fèt kote gen tèt zègrè, e sè Gèda, m fèt kote gen tèt zègrè. Lè w limen lanp lan, ou make sure ke li gazòl. Se pa sèlman mèch la k ap limen. Se tèt grida. Ou pa konn pase w wi. Se la ba lò fè. Se la pou nasi lò fè, pa bay sa. Men lè l gen lanp lan, lè l gen lwil anba lanp lan, li p ap janm mouri. Men sa k fè ke ou pa ka gen yon lanp li pa gen lwil. Èske w konprann? Wè moun nan gen dwa chita la, li boude, l move. Sa k pase yon moun ki mal alèz avè l wi. Ki mal alèz avèk moun, ou konprann? Èske w konprann? Si pastè a kanpe l ap preche, l tchipe tchwi. Ya, fò n veye lespri nou wi. Anpil nou gen yon liv Chicago, yo mete, surveillez votre esprit. Ya, watch, watch, siveye lespri, epi siveye lespri. Watch the spirit, watch your spirit. Sa ke kèlkeswa kote w ye, ou dwe siveye lespri. Ou wè kounye a, liy lan mèt sot la. Lè w nan konvansyon, y ap sèvi manje, ou pa bezwen ekri tou, non, w ap manje tou wi. Konprann? Pa yon moun tchipe tchuiw. Pa sote moun ki pral pi lwen. Ah, wè pale pa li nan mitan moun sa yo. Ou voye do w al depanse yon 50 dola. Li pa bon, pito kominye ak pèp Bondye a. An di beni swa Letènèl. Alelouya. Alelouya. Non. Wi, se kominyon ki enpòtan. Alelouya. Sa w panse w konnen tout pastè ap pale Chicago. Se paske nou tou rankontre, nou toujou rankontre ansanm. Èske w konprann? Nou pale. Èske w konprann? Yo kontan se lè w ap di se Ayisyen ke w ye, èske w konprann, bò isi lòt bò. Èske w konprann? E se sa k fè pastè enterese ban nou legliz la, paske li gen legliz Ayiti tou. Èske w konprann? Sa ou dwe ouvè, ou dwe renmen pèp Bondye. Èske w konprann? Avanse. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Kounye a, lepou a tade, lepou a se Jezi. Li pran tan pou l vini. Bondye bay lèzòm 6000 an pou okipe latè. Lèzòm pa regle anyen. Pran Adan a Noye, sa fè 2000 an. Pran Noye a Kris, sa fè 4000 an. Pran Kris a no jou, sa fè 6000 an. Se lagè. Se bagay ki mal y ap fè. Pa gen anyen. Bondye pa gen anyen sou latè, esepte mwen menm avè w. Si nou pa travay byen, Bondye ap detwi latè. Menm jan l detwi moun Noye a. Labib di konsa ke l'âme du Père est à moi, l'âme du Fils est à moi. Men l'âme qui pèche, se li k ap mouri. Pa okipe moun ki di w konvèti ap fè sa k mal. Ou menm kenbe fidelite w nan Bondye. Menm si tout moun pa sove, men Bondye gen plan l pou ou. Alelouya! Pa okipe moun li ap komèt enfidelite. Se Bondye m ap sèvi. Moun nan enfidèl, se bagay ki gade l. Mwen m konn kilès m ap sèvi. Alelouya! David di, je lève mes yeux vers la montagne. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alelouya! Prezidan Etazini pa regle anyen pou mwen. Pa gen pèsonn ki regle, men gon jou Bondye te di w mo. Ou menm ki la jodi a, Bondye te di w mo pou ou. M pa bezwen konnen pa ki okazyon w la, men Letènèl mennen w la. Sèvi Bondye. Gen anpil Ayisyen ki vini, se dancing y ale, se bagay ki mal y ale. Gen anpil ki nan prizon. Si yo te gen Kris, yo pa ta la. Nou fè yon bon chwa. Bondye rele nou. Leve bon beni non Bondye nan le non de Jezi. Ou te gen dwa nan dwòg. Ou te gen dwa nan gang. Ou te gen fè yon revi. Al gade konba ayisyen nan kriminal, nan prizon isit nan Washington. Fè yon revi wa wè. Konbyen yo voye tounen. Ebyen, lè Bondye sove w, w ap tande levanjil. Amen. Konbyen moun ki pa konvèti? Y al pran konbyen moun ki konvèti? Yo bezwen marye. Y al pran moun ki pa marye. Se kout baton. Ya! Yo bat fi yo, yo maltrete yo. Yo pa konvèti. Yo fimen nan figi yo. Men Lesyè chanje yo. Men, si Ayiti avèk ou nan bagay, pou moun ki al nan mache, my brother, al nan mache al achte yon kabrit. Men l pa konn sa l al pran, se yon ti lyon l pran. Mèt yo di konsa ke non, m ap vann ou kabrit la, men m pral mare l lakay ou pou ou. Pa mennen l. Li di that's ok. Se lè l rive lakay li, se yon lyon l pran. Lè w wè moun nan deyò a, Ou panse se bon moun li ye vre? Li kwè se chen ou li bezwen manje. Depi l fin sa l bezwen an pou nan. Se kounye a ou vin wè ki moun ou gen nan men w wi. Gon sè li fè, ou konnen lè moun soufle anlè a. Kouman sa rele sa? Opresyon. Asma. Epi li bezwen marye vre. Lè moun sa se kòmsi yon dife. M di sè, tann Bondye, Bondye va beni w. L al pran yon payen. Payen an di se kretyen, payen di se kretyen ke l ye, pa gen anyen ki ka kenbe l. Ou konprann bagay sè a? Kounye a se lè l fin marye ak moun nan, kounye a l vin wè nèg la te konn pran tabak, li konn fimen. Kounye a lè y ap dòmi nèg la pa vle pòt, pa vle pòt chanm li ouvè. Se kòmsi se yon lanfè ke li ye. Li pa ka respire. W pap janm konn tout mès yo. Non! Lè yo fin pran w, w ap konn mès yo. Yes. Èske w konprann? Jezi! Ya! Fò w siveye! Lè Bondye rachte w, se tann bon! Bondye! Leve men w, beni non Letènèl. Alelouya! Seyè, aprese. Amen. Bon, lòt mèt sa pati ase ankò? Non, Au milieu de de la nuit, on cria, Voici l'époux. Kounye a, omilye lannwit lan, nan mitan nwit lan, yo di, Men lepou a rive! Allez à sa rencontre. Nou pral rankontre l. Si Kris la parèt kounye a la, èske w konprann? Epi, sans de vi w poko chanje, ou mele wi. Vye karaktè w, vye lespri w, abitid, dezobeyisans ou. Èske w konprann? Ou pa peyi di, se yon pakèt defo ou genyen. Si Kris parèt kounye a la, sa w ap fè? Ann avanse. Ok, li di konsa, Alors toutes ces vierges se réveillèrent. Kounye a, tout vyèj yo reveye. Et préparèrent leurs lampes. Kounye a, yo pran lanp yo. Les folles dirent aux sages. Men sa k fou yo, men sa yo di saj yo. Sa yo, sa ki konpreyansyon yo. Donnez-nous de votre huile. Ban nou lwil ou a. Car nos lampes s'éteignent. Paske lanp nou ap mouri. Les sages répondirent. Men sa saj yo reponn. Non, il n'y en aurait pas assez pour nous. Sa nou genyen an, li pa ase pou nou. Et pour vous. E pou ou menm. Nou pa ka separe sa nou genyen. Amen. Ou pa ka separe verite ou gen an Bondye konsa, ou pa ka separe l. Ou pa ka ede moun, ou pa ka ede, ou pa ka fè moun nan fidèl non. Se pawòl la pou l tande, pou l mete an pratik, wi. Anhan. Allez plutôt chez ceux qui en vendent. Ale pito, ale pito! Sa yo k ap vann. Gen de moman ki pou ou, se ou ta bezwen konvèti vre l ap twò ta. Si w ta bezwen vin legliz, w ap twò ta. Ou pa sa sa Kris bay parabòl sa ankò. Te gen yon nèg rich, l ap pran plezi l nan monn nan. Men gen Laza ki te konn manje kras anba tab li. Nèg rich la mouri, Laza mouri. Men kounye a la, Labib di Laza al nan sen d'Abraram. Nèg rich la, l al nan lanfè. Kounye a la, nèg rich la tèlman ap soufri. Kounye a la, nèg rich la rele Abraram, si l ka voye Laza vin tranpe pwent dwat li nan dlo, nan bouch li, li ta gon soulajman kote li a, paske l nan yon soufrans ki trè amè. Abraram di konsa, Abraram di konsa ke, Laza gon gran separasyon avèk ou, kote w ye a l pa ka vini. Li di, ebyen, voye Laza non, al pale m gen 7 frè deyò, al pale yo mwen, pou yo pa, sa m ap pase la pou yo pase l tou. Pè Abraram di konsa ke, si yo pa t koute, si yo pa t koute, si yo pa koute frè k avèk yo a, yo p ap janm koute Laza. Sa vle di kote w ye nan legliz, tande pawòl Bondye, se la pou nanm ou sove. Gon lè si Kris vini l ap twò ta pou ou. Se kounye a, chache sove nanm ou. Mon nom Dieu béni soit l'Éternel. Soit l'Éternel. Alléluia. Alléluia. Thank you, Lord. Ok, ann avanse. Ya, nou va eksplike. 3 è, 3 è. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Kounye a, pandan l achte, lepou a parèt, sètadi, santi w fatige. Ou fè semèn la ou pa travay, pa vre? Ou travay. Epi n ap peye w pri. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui. Dans la salle des noces. Dans la salle des noces. Et la porte fut fermée. Kounye a, lè tout sa k te prè yo, yo antre nan sal nòs la, kounye a pòt la fèmen. Yes. Ou pa ta renmen sa rive w, pou deyò. Li di, plus tard, les autres vierges vinrent. Kounye a, pita, sa k pa t gen lwil yo parèt. Et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Yo di, Seyè, Seyè, ouvri pou nou. Mais il répondit, Men sa Jezi reponn. Je vous le dis en vérité. Mwen sa m di an verite. Je ne vous connais pas. M pa janm konnen w. Li twò ta. Ou pa koute tande pawòl la, ou pa mete nan pratik. Ou pa gen tan pou priye, ou pa gen tan pou pèsevere, ou pa nan kominyon ak Sen Bondye. Jezi Kri di, m pa janm konnen w. Vous qui commettrez l'iniquité. Ann avanse. Veillez donc. Veillez donc. Puisque vous ne savez pas ni jour ni l'heure. Ou pa konnen ni jou, ni lè. L'heure sera comme un homme. Tande m ap di w ke, Sè Darline, gen nan yo diaman wè w. Epi m ap di w ki bò kote w la. Gen yon pastè la ki te konn Ayiti, m pa konn si nan biznis pa li ale, wè sa l al fè. Lè li vin pran machin li sòti, yon chadèk li pran met nan medikaman. Epi kounye a la, medikaman pa avè l, li. Li mouri sur champ. E li leve ann Ayiti. Macris te la, si yo te la, se pa li mouri sur champ. Èske nou konprann? Men gon lòt pastè la, nan Florida, pastè Paul, li toujou Chicago. Kounye a la, misye toujou di tèt li ap fè l mal. Men kote konsa li rive li, epi l al kay doktè. Doktè di imedyatman operasyon. Sa k pase, gen yon venn ki pete nan tèt li. Sot pale avè l la kèlke semèn, 2 semèn de sa, se Bondye ki sove l. Venn nan pete, san koule anndan l. Ya, sa kay pastè Yvon. Anba pastè Yvon. Sa vle di ke ou pa konnen. Ou pa konn vi w. Sa w konnen w rete 50 an, sa w konnen w rete 100 an. Ou pa konn demen, byenneme. Jou w genyen an, se li Bondye ba ou. Ou konn konbyen w gen, ou konbyen w rete. Sèvi Bondye, byenneme. Sa alyans ou pase, ou remèt Letènèl vi w. An nou di beni swa Letènèl. Ann avanse. Thank you, Lord. Et il en sera comme d'un homme qui, Mete lwil nan lanp ou. Qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Il donna cinq talents à l'un, deux à l'autre et un à un troisième. Li al bay senk talan. Kounye a, sèvitè a pati, l ale lwen, vwayaj trè lwen. Kounye a, li remèt byen l yo a sèvitè li. Gen l bay senk talan, gen l bay de, gen l bay yon sèl. À chacun selon sa capacité. Kounye a, chaken sa kapasite. Et il partit. Ou sa kwè, bon, gen òm de Dye ki gen kat, senk legliz. Gen de, gen youn, gen 10, gen kat, gen pase moun ki gen 40 legliz. Ya, sa vle di ke li gen responsablite, men selon kapasite l. Moun ki meyè Washington, li pa ka prezidan isi, non. Se yon gwo chaj li ye. Pou prezidan 50 eta. Èske w konprann? Lè w prezidan, ou pa konn tout moun ki nan zòn, e sa w ka gouvène. Èske w konprann? Men gen moun ki kapasite. Men sa k pase la. Gen kapasite. Bondye konn kapasite w, li ba w sa w ka pote. Èske w konprann? Gen de moun li ka gouvène senk moun, men gen de moun li pa ka, gen de moun k ap gouvène 5000 moun. Se pa, sa selon kapasite w. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Ann avanse. Aussitôt, celui qui avait reçu les cinq talents s'en alla, les fit valoir et il en gagna cinq plus, cinq et plus. Gade la, gen pastè Roger. Lò an Ayiti li pastè. M pa konn konbyen legliz nan Ayiti. Men gen kat legliz Florida. Èske nou konprann? Pou pakèt li gen kat legliz Florida. Men gen kote mwen wè legliz Georgia. Men kounye a la, apre gen gran sa la, gen lòt legliz nan North Carolina. Li gen kapasite. Men m pa ka di menm jan avè l. Èske nou konprann? Èske nou konprann? Sa vle di ke gen, sa ke gen pouvwa de gouvène. Gen bati. Èske nou konprann? Sa ke apot Pòl, Timote te yon apot, apot Pòl te yon apot. Men Timote te anba Pòl. Pòl gen gran kapasite. Èske nou konprann? Yon apot pa ka chita yon sèl kote. Li bati legliz la, li mete w responsablite, l al yon lòt kote. Ann avanse. De même, celui qui avait reçu les deux talents en gagna deux autres. Sa k gaye de talan, li gaye de zòt, sa gen senk lan, li fè, li bay, li pote 10 bay mèt la, paske li gaye senk lòt, sa gen de a, li gaye fè de lòt, fè kat. Celui qui n'en avait reçu qu'un Sa ki resevwa yon sèl la. alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Ou konn sa l fè? Li fè yon tou nan tè, li sere lajan mèt la. Longtemps après, Apre kèlke tan, le maître de ses serviteurs revint. Mwen, men, kounye a, mèt sèvitè a vini. Et leur fit rendre compte. Kounye a, pou bay kont. Celui qui avait reçu les cinq talents s'approcha. Sa k resevwa senk talan la avanse. En partageant cinq autres talents. Mwen al di mèt la, ou te ban m senk talan, m ap lage w, m pa peze bit mwen. M te ba w senk talan, kounye a la, men m fè senk met sou li, èske w konprann? Sa fè 10 talan, men li mèt la. Et il dit, Seigneur, Li di, Seyè, tu m'as remis cinq talents. Ou ban m senk talan. Voici, j'en ai gagné cinq autres. Men m fè senk òt, li ba l benefis. Son maître lui dit, Men sa mèt la di. C'est bien, bon et fidèle serviteur. Bon, vwala, men Jezi di w sa, bon fidèl sèvitè. Tu as fidèle en peu de choses. Ou fè yon ti bagay. Je Je te confierai beaucoup. M a ba w pi plis. Entre dans la joie de ton maître. Entre dans la joie de ton maître. Celui qui avait reçu deux Sa k resevwa de a. s'approcha aussi. L apwoche osi. Et il dit, Seigneur, Seyè, tu m'as remis deux talents. Ou ban m de talan. Voici, j'en ai gagné deux autres. Men m fè de zòt. Son maître lui dit, Men sa mèt la di. C'est bien, bon et fidèle serviteur. Bon bagay ou fè. Tu as été fidèle en peu de choses. Ou fidèl an pe de choz. Je te ferai beaucoup. Men m ba w anpil, men m ba w double ankò. Entre dans la joie de ton maître. Antre nan lajwa, tout moun sa yo sove. Celui qui n'avait reçu qu'un talent Sa k resevwa yon sèl talan. s'approcha ensuite. Li vini answit, sètadi. Et il dit, Men sa l di. Je savais que tu es un homme dur. Èske w konprann? Mwen, li di, Seyè, mwen se yon nonm ki di. Moissonnes où tu n'as pas semé. Nan travay Bondye, pa dekouraje. No. Kèlkeswa se manje a yo ba w fè, pa fè l ak move jan. Bwodè, li men gade di sa. Li di sè yo, pa brile biskwit yo. Ja, ke se pèp Bondye a bay manje a, fè manje a byen. Si se pèp Bondye ap resevwa, resevwa l byen. Se rekonpans ou sa. Si se legliz w ap pran swen, pran swen l byen. Paske se djòb pa w. Chak moun gen kapasite pa yo. Yes. Ann di beni swa Letènèl. Alelouya. Amen. Frè mwen vin la, gade tout moun li gentan seye la. Se yon pakèt bann mizisyen k la. Li fè travay la. Li fè travay la byen. Se chante w ap chante, ou chante byen. Manje w ap fè, ou fè l byen. Kounye a se konsa w ap jwenn rekonpans ou. W ap klin legliz la, ou klin li byen. Pa twouve chay Bondye twò lou pou ou. Èske w konprann? Ann avanse. Il dit, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas semé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre. Je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Li di, mwen ale mete se sa li ba li a. Son maître répondit, Amen. Li reponn. Serviteur méchant et paresseux. Mesye di mechan, parese. Tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé. Ou wè, m se moun ki renmen, m renmen pran sa k pa pou mwen. Et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Ou wè, m ap pran sa m pa plante. Il te fait donc remettre mon argent au banquier. Sa w pa t remèt mwen lajan m nan, m ta bay li labank. Et à mon retour, je retirerai ce qui est à moi avec intérêt. Kounye a, l ta ban mwen benefis. Ôtez-lui donc le talent. Kounye a, Jezikri di, pran talan m te ba li a. Et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Kounye a, Bondye bay sa ki gen 10 talan. Car on donnera à celui qui a, et il sera dans l'abondance. Kounye a, lè w vini la, mwen rete konsa. Ann avanse. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Kounye a, sa k pa gen, kounye a, yo retire li, rete a zewo. Et le serviteur inutile, Kounye a, yon sèvitè initil li ye. Jeté dans les ténèbres du dehors. Kounye a, ou jete, ou tounen nan lemonn ankò. Où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Kote gen des pleurs et des grincements de dents. Pa dekouraje nan travay Bondye. Rete la. Fè djòb ou. Yes. Alelouya. Alelouya. Tout moun di m ap fè djòb mwen. Ah, si se byenneme w krache vin legliz, fè djòb ou. Ah, pa dekouraje. Fè mizik lè w ap jwe, fè djòb ou. Ann nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Si mwen ta tonbe, kite lòd Bondye, kote m prale? Kote m prale? Kite lòd la, kite travay la, kote m prale? Ann avanse pou n lage. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire. Avec tous les anges. Avec tous les anges. Il s'assiera sur le trône de sa gloire. Li va chita sou twòn glwa. Toutes les nations seront assemblées devant lui. Kounye a tout nasyon va sanble devan l. Il séparera les uns avec les autres. Li va gon separasyon k pral fèt. Comme le berger. E se kwa w pa dwe mal travay. Se pou travay pou rekonpanse w. Ann pran vèsè 35 la. Paske n ap konn al li bagay sa yon lòt lè. Paske mwen, èske nou konprann? M ka lage. Car j'ai eu faim. Alò, si yon bagay nou kite vre. Jezikri di, m te grangou. Et vous m'avez donné à manger. Ou pa janm ban m manje. J'ai eu soif. M te swaf. Vous m'avez donné à boire. Ou pa janm ban m pou m bwè. J'étais étranger. M te etranje. Vous m'avez recueilli. Ou pa janm rekeyi m. J'étais nu. M te pa t gen rad, m te touni. Et vous m'avez vêtu. Ou pa janm vèti m. J'étais malade. M te malad. Et vous m'avez visité. Ou pa janm vizite m. J'étais. J'étais en prison. M te nan prizon. Vous êtes venus vers moi. Ou pa janm vin vizite m. Les justes lui répondirent. Men sa jis la reponn. Seigneur. Seyè. Quand t'avons-nous vu avoir faim? E kilè nou te wè w ou te grangou? T'avons-nous donné à manger? Ou te mande nou manje? Ou avoir soif? Ya. Et t'avons-nous donné à boire? Ya. Quand t'avons-nous vu étranger? Ya. Et t'avons-nous accueilli? Nou pa janm wè okenn bagay sa yo. Ou nu et t'avons-nous vêtu? Ya. Quand t'avons-nous vu malade? Ou en prison? Prison. Et sommes-nous allés vers toi? Ya. Verset 40. Et le roi leur répondra. Men sa wa a reponn. Je vous le dis en vérité. Men sa m di an verite. Toutes les fois que vous avez fait ces choses à l'un de ces plus petits de mes frères, Tout lè fwa ou fè yon bagay sa yo pou youn nan frè m yo. C'est à moi que vous les avez faites. Tout lè ke nou youn ede lòt, se pou Leseyè w fè l. Mwen, moun yo konprann konbyen la? An nou di beni swa Letènèl. Donk, lè w ede yon frè, lè w ede yon sè, se pou Leseyè w fè l. Nou aprann sa. Kòman nou ta renmen ede Leseyè? N avanse. Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche, Sa k a sa goch la. Retirez-vous de moi. Lè m met kaye a la. Li di sa goch la, retire w, retire w sou mwen. Mwen pa ta renmen Bondye mete w deyò, non. Retirez-vous de moi, maudits. Li di, apre, non sèlman retire, li di modi, Bondye modi l. Ou dwe itil nan wayòm Bondye. Ou dwe itil nan wayòm Bondye. Ou dwe gon travay ke w fè. Se pa sèlman vin pran sèvis ou al lakay. Èske w konprann? Ou dwe itil. Ya. Ou konprann? M gen bèlmè mwen, m gen bèlmè mwen avèk bofis li, yon lòt ankò, ki ap koute avè mwen. Frè a di, mesye, ban m fè de kout volan. Sa vle di ke li bezwen ede. Ou bezwen ede nan wayòm Bondye. Ann avanse. Allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Kounye a, moun sa a, li pa itil anyen, kounye a, Bondye detwi l. Al nan lanfè etènèl, kote ke ledyab prepare pou ledyab. Ann nou kanpe ansanm, byeneme. Ann leve kanpe, ann leve kanpe ansanm. Alelouya. Ann nou pale, ann kanpe, leve, leve, leve. Alelouya. Mèsi, Seyè. Mèsi, Bondye. Tout moun di mèsi, Bondye.